Bonjou, bonswa, medam e mesye, se yon plezi pou nou antre lakay ou apremidi an, pou nou kapab pote yon nouvèl videyo pou ou. E mwen salye nou, si toutfwa ke nou apèn rejwenn e paj sa, e sa ke n ap mande w, ou kapab abòne, pataje, like, e konsa chak fwa ke nou vini, e w ap okouran e konsènan de kisa ki domine aktyalite a. Byen, e jodi an nou pap twò rete paske pou ki rezon e gen yon panik nan zòn bò lakay mwen kote ki gen yon gwo bri k ap fèt chak jou e sa vin an ti jan toumante nou e lòske pou nou kapab monte sou rezo a pou nou kapab pote enfòmasyon pou fanatik nou yo. E sa jodi an nou wè l nesesè paske nou pap rete anpil, nou wè l nesesè kèlkeswa mwayen an, nou oblije malgre gen bri an, nou oblije e fè yon bagay kanbyen menm e pou n kapab mete fanatik nou yo okouran paske gen anpil moun k ap tann enfòmasyon nan men nou men malerezman atravè e pwoblèm sa ki poze ben nou menm n ap fè n ap travay sou sa avèk anpil rapidite e konsa e trè byento nou pral gen yon sistèm ki pral etabli e konsa lòske nou nan estidyo e n ap poste ou dimwens ke n ap e bay yon sòt de enfòmasyon e konsa kèlkeswa bri ki ta genyen e li pap twò panike nou. Byen, jodi an nou vini fè yon ti pale konsènan de e sijè ki domine aktyalite a e konsènan de menm e dosye yo, konsènan de dosye caricom e konsèy prezidansyèl ou dimwens e kolèj prezidansyèl la e se sa yo ki kontinye ap domine aktyalite a e sa yo nou ret kwè ke nou te di sa deja e konsèy sa li pap bay rezilta paske pa bliye ke kèlkeswa li te kapab bay rezilta men ayisyen gen twòp divizyon akoz twòp divizyon sa vin rann ke E konsèy sa li pap kapab bay rezilta paske tout nèt bezwen e prezidan prensipal. Sa vle di lòske se tout nèt ki bezwen prezidan prensipal, sa li vin lap vin mete yon divizyon. Akoz divizyon sa, sa ap vin rann ke yo pap ka travay ansanm. E se sak fè ke nou menm, nap toujou pwone sa. Ayiti bezwen yon diktati pwogresif, ou di yon diktatè, yon diktati pwogresif e kap pran tèt peyi an. E kap al e mete tout moun ansanm e tout moun ki vle vin mete ansanm, tout moun ki pa vle li menm lap enpoze yo. E nou bezwen yon diktatè an Ayiti pwogresif ki pou kontinye e mach peyi a e ki pou retire peyi a nan sitiyasyon sa lap travèse nan moman sa. Sa vle di san sa, kòve nap fè. Sa vle di kèlkeswa ou tande konsèy sou konsèy, ou tande de jou an jou chak jou gen yon moun ki demisyone nan konsèy la. Chak jou gon chanjman. Chak pati politik yo, chak jou e gon bagay ki yon kondisyon ki pa reyini, e yo oblije retire non moun sa a pou yo voye yon lòt moun. Sa vle di se tan k ap pase de jou an jou plis tan ap pase. De jou an jou plis tan ap pase. Sa vin rann ke l ap vin poze yon gwo pwoblèm e kou sa, pwoblèm sa a l ap fò e difisil pou ke li ta rezoud e pou ke kriz sa k ap travèse ann Ayiti an, pou ke li menm li ta jwenn yon souf. Alò, n ap mande sa e chak moun k ap tande nou, e toujou motive, toujou motive e pou ke nou sipòte yon lidè nou konnen nou kapab fè konfyans, yon lidè nou konnen e ki gen e ki gen e volonte pou chanje peyi a. Nou bezwen yon lidè e ki gen kapasite e pou chanje peyi a. Yon lidè, yon diktatè ou di yon diktati. Konprann? Nou bezwen e ki kapab retire peyi a nan sa ke li ye a, nan sa ke l ap travèse a la. Sa vle di, si se konsa ke jan nou wè l prale a, l ap difisil. Kèlkeswa yo ta vin enstale e kòtèj sa, kolèj sa, e li p ap ka travay. Paske antre yo menm, yo pa kapab antann yo. Paske pa bliye ke gen yon seri bagay pou nou fè l ansanm, fòk ke nou menm ansanm nou gen yon antant. Men toutotan ke nou pa kapab jwenn yon antant, ou menm ou vle pou mwen k pou prezidan, mwen m vle mwen k pou prezidan, sa a vle li k pou prezidan. Sa vle di la a gentan gen yon divizyon. Kèlkeswa caricom ta enpoze yon moun, sa vle di moun sa a l ap fò e difisil paske tout sa ke l pral fè, tout desizyon ke l pral pran, sa vle di li p ap nan sans moun yo. Konprann? Sa vle di m toujou di nou sa, pwoblèm ayisyen, si se pa li menm ki fè l, sè ke li pa bon. Sa vle di tout sa k ap fèt, fòk se li k pou fè l. Si se pa li menm ki fè l, a vle di ke sa l fè a pa bon. Alò sa li menm l ap poze yon gwo pwoblèm e se sa k fè se yon sitiyasyon ke n ap swiv avèk anpil atansyon. Pa rapò avèk bri an, nou p ap kapab rete anpil, men m te jije nesesè pou ke m te kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m te kapab vin di nou men ki koz sa fè depotrejou nou prèske pa poste, akoz bri sa ki vrèman panike nou, e nou menm n ap travay anpil rapidite sou sa. pou nou wè kòman ke trè byento e nou kapab e gen yon lòt bagay. E lòske nou prezante la a, e kèlkeswa bri ki ta fèt dèyè a, se ke ki p ap twò molesta nou. N ap travay pou sa. Se t on plezi. Orevwa.